yon salitasyon spesyal pou chak grenn zanmi ki pral gen chans pou yo gade ti videyo sa. Jodi a mwen pote yon bon nouvèl epi yon move nouvèl pou tout imigran k ap gen chans pou yo soti Brezil, soti Chili pou rive nan lakou Meksik pou yo ateri lakay Tonton Biden. Yon bon nouvèl k ap met lajwa nan kè tout imigran k ap gen chans pou yo ateri nan lakou Meksik. Yon bon nouvèl, yon move nouvèl, men nou ap kòmanse avèk move nouvèl la. Move nouvèl la, donk, gen yon òganizasyon ki pote non Komal k ap regle afè papye pou tout imigran. Komal arive fèmen pòt li. Li fèmen pòt li akoz Ayisyen yo ki ap goumen, k ap bay anpil pwoblèm devan Komal la pou yo vann plas. Yo vin kenbe plas la, ou menm menm ki soti tou fatige pou vini pou pran liy, donk pou pran randevou pou jwenn pwotokòl ou, donk ou pa kapab paske Ayisyen yo se vann y ap vann plas la. Ou menm menm ki pa gen kòb, donk ou pran liy, donk pou kapab pran pwotokòl sa a, Ayisyen yo goumen avè w. Donk, moun k ap fè dezòd sa yo, se son de rasta, dread, k ap fè dezòd sa yo goumen devan Komal, donk ki koz ke yo pa vle bay Ayisyen papye kounye a, yo fèmen pòt Komal. E se la, donk, lè w rive Meksik, se la pou premye rantre, donk, pou w regle afè papye w, pou w ka fè swivi papye w, donk pou imigrasyon pa ba w pwoblèm, ebyen, akoz Ayisyen Komal fèmen pòt li, ou pa ka jwenn papye fasil nan Meksik kounya. Donk, e se la tou pou fè pwosesis pou jwenn ti katen nan, ebyen, gen gwo pwoblèm nan lakou Meksik paske yo met lame devan Komal, donk, Ayisyen pa ka rantre, donk, pou yo vin pran randevou pou pwotokòl ankò. Men bon nouvèl la. Bon nouvèl la, se ke ou te mèt poko rive nan peyi Meksik, w ap ka fè pwosesis donk pou jwenn pwotokòl ou san w poko rive Meksik. Paske yo lanse yon lòt posiblite, yo mete yon adrès imèl a la dispozisyon tout imigran ki ap antre Meksik, donk pou annik antre nan adrès imèl sa, donk pou asire plas ou pou jwenn pwotokòl san difikilte. Men adrès imèl la, donk mwen mete l sou ekran, donk ou kapab gade l san difikilte, san tèt chaje. Depi ke ou nan wout la, donk ou kapab antre nan adrès imèl sa, donk pou fè swivi avèk pwosesis ou yo. Donk, mwen di nou mèsi avèk chak grenn moun k ap gen chans gade ti videyo sa. Mwen di nou mèsi pou èd nou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo.